Ya, ok. La m sou kont mwen an la. Ok, m sou kont mwen an. Pa egzanp, si w ap gade la, se solde du compte, sa vle di se kont mwen. E sa se bonis 1440 ewo de potansyèl. Epi, m poko genyen bonis pou pionnier token nan. Epi pwopriyetè de dwa, chak semèn yo mande pou reklame l, pou reklame kòb sa. 215 ewo a kontinye. La se ti pwen sa yo, y ap di w konbyen kòb sa vle di. Valè a se 512 ewo. E pou la, ou gen 5, se toujou 512 ewo, sa vle di kòb sa m poko reklame l. E fòk yo mande w pou reklame l chak semèn. Epi la, pwen agoch, m pa gen pwen agoch. Pwen yo kijan yo vini, se nan package yo ki vini. Pa egzanp, package 99 ewo a, gen 90 ewo ladan. Epi lòt package yo a kontinye. Sa vle di pwen sa, tout 3600 e pwen sa ki akimile a, se moun ki antre ki pran package yo, epi pwen sa yo menm, yo rete, rantre pou mwen. Se pa mwen menm ki mete yo, se pa mwen ki mete yo, ok? La, ou wè sistèm nan la, a la minit ke li jwenn youn agoch, li bezwen sèlman youn agoch la, yon moun ki antre ki achte, ki pran package, epi li ba w 90 ewo, epi kisa l fè? Li plis 90, li pran nan pati dwat la, li pran 3 pake 90, sa vle di, se kòmsi li pran, ban m wè, 90 miltipliye pa 3, li bay 270. 270, li pran 270 nan 3600, epi li adisyone l pou l 90 li jwenn a goch la, epi rezilta ki est egal a 360, li divize l pa 10. Epi w fè 36 ewo. On lòt moun ankò, li fè menm bagay la, l ap pran 270 nan kantite pwen sa w genyen an, epi konsa konsa, se nan sans sa, yo di m ke m gen potansyèl pou m genyen 1440 ewo a. Ok, kounye a la, ki kote w ka jwenn lyen pou voye ba moun, pou moun enskri anba w, ok? Nou p ap tèlman rete twòp anpil. E nou prale, sa li trè fasil, n ap annik glise dwèt nou anba la, epi nou rive la. Kote yo di nou, la yo di nou, si n ap byen gade la, yo di votre lien de parrainage, ok? Ou ka voye ba moun. Men si w bezwen kopye l dirèkteman pou voye ba yon moun, kisa w fè? Ou kopye l. Peze dwèt ou sou li. Ou wè la li kopye. Ou wè la yo di ok, buscar, copiar oubyen compartir. Compartir. Pa egzanp, si w vle pataje dirèkteman, ou pataje l. Si w vle kopye l, ou kopye l. Pa egzanp la, si m ta kopye l la, ba w. Apre sa, m ap voye ba yon moun sou WhatsApp. M soti sou li, epi m ale sou WhatsApp, m chwazi yon moun. Ok. Pa egzanp, m ta chwazi, ok, si m ta chwazi moun sa, m chwazi moun sa, epi m kopye l la, m pataje l, epi m voye l ba li. Ok. Sa se konsa w ka kopye l. Apre sa, w tounen ankò. Ou tounen. Kisa w ka fè, ou ka jwenn ankò sou dashboard sa? Pa egzanp la, ou ka, la wè yo di w downline. Downline se moun ki anba w yo. Se moun ke ou mete avèk moun ki vin antre apre w yo. Wè, depi w klike sou li, ki antre yo. Ok. Ann kite l fè yon ti mache. Vwala. Sa se men mwen menm epi men moun ki antre yo. Tout moun sa yo, n ap gade moun sa yo, se moun ki antre, ok. E gen anpil toujou. Si w klike sou sa k rele Joseph Pass 124 la, ou ta klike sou li, w ap jwenn anpil anba l ankò. Ok. Pa egzanp la, yo di m m pa genyen pou la semèn dènyè, m pa gen pwen agoch, m pa gen pwen agoch, men m genyen adwat la, m genyen 3600 pwen. Ok. Men yo ba w tout rezilta moun ke m mete yo. Ya. Apre sa ankò, ou gen posiblite ou ka touche nan kijan w resevwa kòb ou. Ou resevwa kòb ou ale nan, si w vle pataje, ou vle pataje, e pa pataje non, ou ta vle, lè yo peye w, ou vle voye sou kat de kredi, ou vle voye sou kont bankè w, ou ale nan Mon compte, epi ou chwazi fason ou vle pou yo voye l pou ou a. Ok, la se pou KYC, KYC a, li pa difisil. Ok, la, Kisa m te gentan chwazi la? M te gentan chwazi solde du compte, transaction, e pa virement bancaire, m te chwazi virement bancaire. Bon, se pa sèl virement bancaire ki genyen, li gen yon pakèt lòt ankò. Ok. Ann ale, ann chèche yon lòt bagay ankò. Pa egzanp, si nou prale nan kont la ankò. Waw. Mon compte. Epi, lè w chwazi mon compte, ou genyen tout sa yo la. Ou genyen paiement par virement bancaire, sa vle di ou ka fè yo voye sou yon kont bank ou, prélevé à la banque, ou voye sou bank ou, sou kat ou genyen labank, sou m pa konnen, nenpòt kat ou te genyen, kat de kredi oubyen yon kont depay, ou ka fè yo voye l sou li. Prélevé à Bitcoin, ou ka fè yo voye sou kont Bitcoin ou, si w te kreye yon kont Bitcoin. Pa egzanp, mwen menm, m kreye yon kont Bitcoin, chak kon se sou li m fè yo voye, m transfere, e pa fè voye non, m transfere. Sa, se ou k ap fè transfè w. Alò sa se fakti, tout sa yo, yon pakèt bagay, ok? M kwè ke sa ap ede nou pou n kapab eseye konprann sistèm nan yon ti kras.